Ya, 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 bon, e m salye tout moun nèt. E m fè ti videyo sa jis pou m fè yon ti pale ansanm avè nou jodi a. M p ap twò long non, men lide m di m fè l, m fè l koz m gen yon seri de kesyon ke m anvi poze nou menm Ayisyen. Kite m di nou yon pawòl. Sa n genyen menm? Eksplike m. Bon, petèt ke m avè nou chak jou, m pa janm ka rive sène sa k nan may nou, kisa n vle, ki pwojè nou pou peyi nou, pou tèt nou. M pa konnen, paske ou konnen nou kòmanse raz. Paske m wè nou sèmante ke se chet sèlman pou n fè. Non sèlman n ap fè l ak peyi an, n ap fè l ak tèt nou. E nou tou afiche yon konpòteman ki moutre ke Ayisyen an li menm, dans la majeure partie, tout sa nou renmen se kaka. But, eskize m ekspresyon an, men nou kòmanse ban m kè plen. Nou kòmanse rayi nou. Lontan, m te konn ap di yo se peyi, se, lè m di peyi an, m pa pale an tèm de teritwa non, m ap pale an tèm de moun. M te kòmanse di bon peyi sa se yon peyi moun pa dwe ret ladan l. Men wè nan nivo nou kòmanse fè m rayi nou an, dèfwa m anvi wè gen gwo astewoyid k ap tonbe sou nou. Paske yo, nou blèm, nou raz. Sa vle di nou chwazi nan mizik, se kaka sèlman pou n tande. But lè n pran yon seri de nèg tankou Blaze One, yon nèg tankou PIC, yon nèg tankou K-Lib, nou flush sa yo. Sa vle di sa moun sa yo ap pale an, yo pa bon pou nou, yo nwi nou. Paske nou vle idantifye nou avèk shit, avèk radòt sèlman. M pa pral fè pèsonalite, paske m konnen ke tout moun lib pou ke ou renmen sa. Men menm nan politik, se kaka sèlman nou fè. Ann pran yon vil tankou Tigwav, se moun ki pi pa bon yo, se yo nou voye depite, se yo nou voye majistra. M pa di gen moun ki bon. Men entre le mal et le pire, nou ta fè efò, nou pran sa k mal la, men nou pran sa k pire lan. Waw, waw, waw. M gon pwoblèm avè nou. M gon gwo pwoblèm avè nou. Paske, swa ke nou tout nou bwè pwazon, nou touye tèt nou, oubyen nou bay moun lapè, nou lapè yo menm. Nou se yon pèp, nou chwazi gade pou kounye a la, gade yon seri de mizik ki san fondman, ki pa gen anyen arevwa avèk anyen ki konsène nou, se yo k anlè. E nou gon bann medya, nou gon bann òganizasyon, yon seri de enstitisyon nan peyi a, se kaka sa yo y ap sponsorize. Enstitisyon yo kaka, moun kaka nan peyi a, menm legliz nan peyi a tonbe nan kaka. Sa vle di se yon peyi kaka. Sa vle di lè Trump di ke nou se yon peyi de mèd la, nou still kontinye ap pwouve l. Chak semèn nou fon kaka. Nou fon hit, nou fon seri de bagay ki pa gen rapò avèk imanite menm. Bagay bèt p ap fè yo nou fè. Finalman, nou kòmanse bay kè plen menm. Ke nou priye pou Ayiti annik efondre, disparèt sou kat la. Paske nou gen lè panse si nou kraze Ayiti oubyen nou afiche yon konpòteman kote ke gon seri de peyi lòt semèn nan k pral pran yon seri de lwa pou yo di ke pa kite bann chen sa yo antre lakay yo. Paske se kaka sèlman nou konsome, se kaka nou fè. Nou pa twò fè anyen pou moun ta di bon oke, Ayisyen fè yon kou. Tout peyi gen pwoblèm, m konn sa. E pwoblèm nan li fè pati de prensip vi an menm. Men, nou pa ka di m, tout bagay lakay nou santi. Edikasyon santi. E sekirite, radòt, foutbòl, volebòl. Yo, nou pa fè anyen k bon non menn. Nou pa fè anyen k bon non. Ayiti pi santi pase yon chen k mouri depi 3 jou wi. But, m pa di, m pa joure nou pou m dekouraje nou. M pa di, m panse ke nou, si nou vle. Si nou dakò ke nou se moun, sa vle di nou gen tèt, nou gen sèvo, nou gen menm konpozisyon avèk tout lòt moun sou planèt la, nou ka toujou fè yon efò, nou chanje sa. Men, jan m wè n ap kondi tèt nou la, menm watè gen lè pi enpòtan pase nou, paske mwen m wè watè, sa n rele watè isit lan, yo fè gaz pwopàn avè nou. Menm Ayisyen sa yo ka fè avè nou, nou menm. Se kaka sèlman n pale. Mwen m fè des eksperyans. M gen lòt nasyon sou Facebook mwen, sou Instagram mwen. M wè kòmantè yo, m wè kijan yo reyaji pa yon seri de bagay, pa rapò a yon seri de bagay. Nou menm, tout reyaksyon nou se reyaksyon shit. Tout sa ki gen yon sinifikasyon nan yon espas, kou l rive Ayiti, l pèdi sans li. Nou transfòme l nan stil pa nou. Men nan mizik la nou kòmanse nève moun, nèg k ap vòlè mizik, e nèg yo tèlman fyè ke se vòlè y ap vòlè, nou, yo di l nan mizik, nou fè hit sou bagay, m pa byen repete bagay. Men fò n aprann sanksyone men pèp sa menm, fò n aprann apresye tou. Kòman fè nou dakò nou di bon tout sa k bon nou pa mele avè l? Ah bon, nou se yon pwoblèm. Nou se yon pwoblèm. Mwen menm dèfwa m di tèt mwen genlè ak tè Bondye fè Ayisyen an, li pa t sèlman tè. Li te melanje avèk kaka poul, kaka bèf, kaka chen, kaka kabrit. Paske nou pa konpòte nou an moun menm. Menm o nivo de politik, nèg ki vòlè, se yo n renmen. Nèg a, ou wè bagay vòlè a, kòmsi bagay koripsyon tèlman vin yon bagay ki alamòd kounya. Nèg la fin vòlè yon pil lajan pou yon pèp, ke pitit mwen, pitit pitit ou pap janm ka peye, nèg la kanpe sou tele li di w bon ok wi m vòlè kòb Petro Caribe a men sa m fè avè l, men sa m fè avè l, o m pral fè kanpay avè l an 2022. N ap griyen dan nou. Shit man. Te wè videyo sa li pap hit non si m pa di nou langyèt manman nou ladann paske nou fout nèvan. M fout nève mwen menm. On peyi, se inivèsite k ap fèmen ladann, gran prizon ap konstwi Tigwav, pandan ke lise ap kraze. Tout bagay nou fè yo tèt anba, nou fè yo devan dèyè. Men alafen, ke lanmè a moute li pote nou tout ale, men paske m pa wè sa nou itil limanite. Nou okontrè se bak m wè n ap fè limanite fè. Bagay limanite pase depi lontan, tankou bagay lè yo bay kouran moun ap di wee! E yo n fèk kare ap fè. Bagay depi lè lòm potko sedantarize, yo te aleta nomad, travèse dè kilomèt a pye avèk tòch bagay nan men yo, se yo m wè n ap fè. Nou sot jis Chili n al, bon, sa pa pwoblèm. Men, omwen Ayisyen, fè yon bagay pou moun bat bravo nou. Fè yon bagay pou yo di, pou lè Jezi vini, l di oke, e kòm yo di Jezi gen pou l vini, pou yo di oke, te gen yon pèp ki te fè yon bagay. Bon mwen m gen enpresyon genlè e manti, n pa t janm fè 1804 vre. Genlè m pa konnen, e fransè yo ki te nève yo wè nou twò santi la, yo nève yo kite nou. M pa t kwè n te fè, m pa kwè e pèp sa ki te fè 1804, ki te fè bagay Napoléon, pil radòt sa yo n te bat. Non. Fò n aprann gen nen, nou sanwont, nou visye, nou sousou, nou tout bagay.